Bondye beni w, Bondye beni w Madian, m salye w trè fò nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Se zanmi w, frè w a. Sèvitè Bondye a rantre lakay ou a. Brandonville. Mwen pa rantre chak jou non. Men maten an m santi pouse pou n antre lakay ou maten an pou n vizite w, pou n mande w kòman w ye, kòman w ap kenbe, kòman levanjil la ye nan men w, kòman w ap goumen, kòman w ap milite nan tan an. Pa gen bak non, se avanse li, avanse li, avanse fe! Se yon batay li ye, se yon batay li ye, men w gentan gen san, depi w gentan nan san, ou pa ka retounen, ou pa ka fè bak. Avanse pou avanse. M salye w maten an, se yon matinal antre bonè lakay ou maten an. Brandonville la. Kanpe non, kanpe pou adore non maten an. Èske w gentan nan pozisyon dadorasyon maten an? Zanj yo gentan pliye wi la. Les sérafins gentan pliye wi la. Les 24 vieillards, les quatre êtres vivants, hein. Y ap di sen, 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 Letènèl dèzame wi la maten an la. Èske w gentan pran travay san ke w pa di Bondye mèsi maten an, hein? Èske w gentan monte sou tè a san w pa di Bondye mèsi maten an, hein? Èske w gentan moute sou Desadjinò a, hein, san w pa di Bondye mèsi maten an? Fò n yon bagay, fò li mèt nan yon bagay pou l aktive jounen an pou ou, hein? Yes! Èske w ap beni avè nou maten an la, hein? M pa vin rete twòp non la. M pote yon ti bagay la tou piti, hein? Yes! Nou sèlman vin di w, hein, augmentation de la foi, hein. Nan dènye tan sa nou bezwen augmentation de la foi, hein. Ann al gade non. Nan Jan 11, vèsè 39 a 40, nou pral fè lekti a pou toutalè a. Leve men w anlè, leve men w anlè. Jan 11, vèsè 39, 40 sèlman nou pral li pou ou la. Tan sa rechofe nanm ou, rechofe lespri w. Ke kò sou kaptif à l'obéissance de Christ. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Motive lespri w. Le sang de Jésus la, li motive lespri w maten an. Ann al gade non, ann al gade non. Jezi reponn li. Alelouya. N ap kòmanse depi nan vèsè 39 la. Yes. Jezi di yo, Wete wòch la. Mat, sè mò a, di l konsa, Sa fè 4 jou depi l nan kavo a. Nan vèsè 40, Jezi reponn li, Mwen pa deja di ou, si ou kwè, Alelouya, w a wè pouvwa Bondye? Yes! Yes! M pa deja di ou, depi w kwè, w ap wè glwa Bondye, hein? Lafwa, hein? Lafwa, lafwa, lafwa. La foi vient de ce qu'on entend, hein? Daprè Ebre chapitre 11, li di lafwa s on fèm asirans, hein? E nan Women 10, vèsè 17, hein, li va di la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu, hein. Frè, frè, sè, m pral di yon bagay ki senp la. Laza, hein, Laza te anndan pwogram nan, hein. Laza poko ka mouri, hein, paske pa gen lanmò prematire pou òm de Dye, hein. Pa gen lanmò prematire pou sèvant de Dye, hein. Menm lè w ta mouri, Alelouya! Depi w pa t nan pwogram nan, w ap retounen. Depi w pa t nan pwogram nan, menm lè w bay odè, w ap retounen. E Mat pa t konprann non. Mat pa t konprann dimansyon de Jezikri. Gen bagay ki depase nivo lòm nan, wi. Menm lè w zanmi Bondye, gen bagay k ap toujou parèt, alelouya, kòm yon pwen nwa pou ou. Paske Mat, se vre, li te gen yon ti eksperyans de Jezi, men li pa t konnen Jezi Kris nan tout entegralite. E se lòm ou ye, ou pa ka konn Jezi nan tout entegralite, ou pa ka konn pwogram Mèt la. Se vre ou ka gen lafwa, men gen yon bagay, lè w wè l, ou pa kwè ke Jezi Kris ka fè l, paske li parèt enposib. Dyagnostik fèt, statistik fèt, lè syantifik pale deja, donk ou wè tout sa yo te montre w yo, Ou wè yo gentan antre nan ligne de côte, donk ou wè pa gen espwa, hein. Men kite m di w non. Dènye mo a se Jezi ki genyen l wi la. M pa konn kisa w ap pase, m pa konn tray ou, m pa konn soufrans ou, m pa konn amètim, m pa konn ki presyon dyab la ap ba ou. Paske m konnen depi w priye anpil, w ap pran gwo presyon la nan tan. M konnen depi w ap priye Bondye, depi w ap chache Bondye, depi w viv, ou vle viv pyezman, m konnen w nan gwo pwoblèm, m konnen w nan gwo atak. M konnen, gade, se kouri w ap kouri pou katouch ènmi an. Se kouri w ap kouri pou pwoblèm. Men kite m di w, menm lè w ta wè ka depase w, menm lè w ta wè ka depase, alelouya, depase kapasite w, men kite m di w non, m pa di w depi w kwè, alelouya, Jezi Kris k ap pale la a. Jezi Kris di, mwen pa di deja, si ou kwè, w a wè pouvwa Bondye. Sa s on lòd, sa s on afimasyon. Bondye konfime pawòl la, li repete l ankò. Ale, sa di, Bondye refè n tande pawòl la ankò. S on benediksyon pou Mat. S on benediksyon, lè Bondye reyafime w yon pawòl, li reyaktive yon pawòl, se paske l konnen w ka febli. Men kite m di w, m pa konnen ki flèch ènmi ap lanse sou ou, m pa konnen ki soufrans w ap andire, men kite m di w, alelouya, toutotan w ap priye, se toutotan ènmi an ap pran kou. Sa vle di w dwe toujou kòmanse avanse. Kòmanse avanse, paske m pral di w yon bagay. Bato a li rete fidèl. Li rete fidèl paske l konnen lanmè a gen pwa pou l sipòte l. E si bato a t ap gade nivo pwa dlo a, li t ap febli, li t ap bay vag. Paske, mezanmi, si w ta fè yon analiz avèk zye, ou ta wè ki potansyalite, ki fòs lanmè a ta gen pou l kenbe bato a. E gen bato ki tèlman peze, gen bato ki tèlman gwo. E Labib pale nou de, e nou konnen ke gon bato. Gon bato yo te rele Titanic. Gon bato yo te rele Titanic, mes frères et sœurs. Donk nou konn istwa sa trè byen. Donk, mes frères et sœurs, donk lè w ap gade pwa ki sou lanmè a, lè w ap gade pwa lòm fè, k ap travèse dlo, k ap gen dlo ap pote. Donk, mes frères et sœurs, donk nou dwe konnen ke nou nan men Bondye. Pase pwa w pa ka twò lou pou Bondye. Ti pwa w, kòman w peze? Kòman w peze? Rekonèt ke w nan men Bondye. Rekonèt ke w nan pwogram Bondye. Se vre m konnen ou ka rive nan yon moman ou ta vle febli. Pase m konnen w se lòm, gon doulè k pou mare w, gon jan w santi w, gon jan bagay yo ye devan w, gon jan w pa wè devan w pa wè dèyè, gon jan tout pòt ou frape. Alelouya! Gen moun ki ouvri pou ou, men kite m di w, depi w wè jou pa w la rive, Jezi Kris ap pran direksyon lakay ou. Jezi Kris ap pran direksyon, alelouya, kote yo mare w la kanmenm. Paske gon nonm yo te mare nan simetyè. Jezi Kris travèse dlo. Jezi Kris pran kannòt, l ale nan simetyè a. E yo di nou konsa ke misye gen bout chenn nan pye l. Tèlman yo konn mare misye, misye kase chenn yo. Men kite m di w, jou pa w la, alelouya, pa gen van k ka bare l. Jou pa w la, pa gen sounami k ka bare l. Jou pa w la, alelouya, pa gen tranblemanntè k ka ranvwaye l. Paske se Kris ki pwograme l sou lavi w. M vin di w maten an, bon kouraj. M vin di w maten an, redouble de fòs. Se vre, fòs vag la frape w fò. Se vre, fòs lavi a frape fò. Men kite m di w, Jezi Kris di m pa di w, depi w kwè, w ap wè glwa Bondye. M pa konn kote w kouche sou kabann nan. M pa konn kote w kouche lakay ou. Ou gen dwa al travay, ou santi w pa byen. Se reziste w ap reziste. Se dan w ap mare. Men kite m di w, Christ est avec toi. Jésus Christ est avec toi. Nan Bondye w kwè a, se li menm ki bò kote w. Nan Bondye w kwè a, se li menm k ap pote w sou do l. Pou pikan an pa pike w. Kite m di w nan Sòm 18, salmis lan di, Tu me ceins de force pour le combat. Oh, alelouya! Li di, Letènèl, je poursuis mes ennemis, je les atteins. Sa vle di, toutotan w ap pousuiv ènmi an, ou pa ka pa atenn li. Toutotan w ap avanse avèk lafwa, avèk zam ou nan men w, avèk epe w nan men w, ou pa ka pa atenn ènmi an. Golyat te di, li twòp, li twòp, li twòp, li twòp. Golyat te di li menm li pa gen rival, li pa gen pa l, li pa gen anfas. David te di ou manti. M ap frape w mwen menm, o non de Letènèl m ap frape w. Ale, Aman te gen gwo pozisyon. Li te ka deside, paske se aprè wa a ke l te ye. Li te deside pou l touye Madoche. Men kite m di w se li k pral kenbe tèt cheval Madoche pou l kondwi l. Men moun wa a chwazi a. Se pou kenbe lafidelite, se pou kenbe lasanktifikasyon. Kite m di w, ènmi an pral kenbe tèt cheval ou pou l mache nan vil la. Men moun wa a chwazi. Men moun Bondye chwazi pou l leve. Jèn fi, jèn gason, pran kouray. Madan marye, mesye marye, pran kouray. Lè w ap soufri, se vre, pran kouray. Se jou pa w la prèske rive. Paske lè w wè tri fè nwa, se jou l pral jou. M p ap rete anpil. Bondye beni w, kenbe fèm, pa lage, pa dekouraje. Paske laglwa de Letènèl deja kanpe pou ou. Lame a gentan ap prepare pou ou. Delegasyon an gentan an preparasyon pou yo debake lakay ou. Bon kouray, bon konba. Il va de qu'un ne se trouble point. Croyez en Jésus.